Bonjou, bonswa tout moun, nou espere ke w anfòm, nou kontan ke w egziste. Mèsi pou fidelite w ak atansyon w. Nou pral prezante w jodi a yon nouvèl sòti kote jan sa te anonse fineray ansyen korespondan Lavwadlamerik ak Radyo Metwopòl nan Site Endepandans lan, Alfred Jean, ansyen konfrè nou, ebyen, fineray sa a, li chante nan vil Indianapolis, Ozetazini, mèkredi 28 oktòb la. Fanmi, zanmi, pwòch defen an, yo te reyini pou te rann li yon dènye omaj, madam, mesye. Nou pral fè w viv yon bout nan fineray jounalis sa ki te make prezans li nan laprès ayisyèn, sitou nan vil Gonayiv nan epòk 2004 yo, madam, mesye. Mèsi pou fidelite nou avèk atansyon nou. Non pa m se Elmuller Janvier. Yon fwa ankò m salye tout moun, mwen kontan pou m la avèk ou. Se avèk menm santiman an mwen antre lakay ou pou m pote nouvèl sòti sa pou ou, madam, mesye, byenvni. Nou pral fè w viv yon ekstrè nan fineray ansyen korespondan Radyo Metwopòl ak Lavwadlamerik nan Site Endepandans lan, Alfred Jean, li menm ki pèdi lavi li 14 oktòb sa a, jan nou konnen, swit ak yon malèz akoz pwoblèm tansyon li te soufri. Madam, mesye, fineray sa a li fèt efektivman nan vil Indianapolis, kote fanmi, zanmi, pwòch defen an ki te kapab prezan yo te reyini pou yo te rann yon dènye omaj avèk defen an. Men n ap di w ke avan fineray la genyen yon veye senbolik jounalis yo, jounalis ki te kotwaye Alfred, ki te konn Alfred, jounalis ki nouvo nan Site Endepandans lan, ak jounalis ki ap viv deyò peyi a te mete tèt yo ansanm pou yo te òganize yon seremoni domaj Alfred. Nan sans sa a, genyen yon veye senbolik ki te fèt nan Site Endepandans lan nan yon radyo kote ke plizyè jounalis nan vil Gonayiv te reyini pou te pale de pase defen an, pou te pale de eksperyans Alfred Jean nan laprès ayisyèn, sitou nan vil Gonayiv, ke nou tout konnen, madam, mesye, kiyès ki pa t konn tande Jean Alfred nan lane 2000, 2004, sitou avèk evènman ki abouti avèk chit prezidan Jean Bertrand Aristide sou pouvwa 29 fevriye 2004, madam, mesye. Nan epòk sa a, vwa Alfred Jean se te yonn nan vwa moun te tande anpil anpil nan kesyon jounal, nan radyo, nan Site Endepandans lan e atravè peyi a. Madam, mesye, travay Alfred Jean, devouman Alfred Jean, pasyon Alfred Jean pou metye sa a, donk te fè ke li te toujou prezan, li te toujou ap bay enfòmasyon sou kriz politik sa a ki te genyen nan peyi a. E sa ta pral fè ke Alfred te resevwa yon pri d'excellence de Centre Haïtien Presse nan me 2004, madam, mesye. Alfred Jean se te yon òm trè plezan, se te yon òm koutwa, donk ki te toujou ede konfrè li ki an difikilte. Donk jodi an, Alfred Jean li devanse nou. Alfred Jean li pati a laj de 43 zan, madam, mesye. Fòk nou raple tou, Alfred Jean te kite peyi Dayiti nan ane 2012 yo sou presyon paran li pou li t al refijye li Ozetazini Damerik kote l t ap viv depi anviwon 8 an, madam, mesye. Alfred Jean pati kite 6 pitit dèyè li. Premyè pitit fi defen an ki te pran lapawòl nan okazyon an, li t ap fè biyografi papa li, ebyen li raple ke papa l te fè yon pil sakrifis, papa l te toujou fè tout sa l kapab pou te kapab bay pitit li pain de l'instruction. Se sa Bertina Jean, premyè pitit Alfred Jean, deklare nan kad fineray papa li. N ap envite w swiv yon ekstrè nan deklarasyon Bertina Jean. Responsable qui prenait soin de ses enfants. Quand j'étais tout petit, il m'accompagnait toujours pour aller à l'école. Il était toujours là pour moi et faisait ce qu'il pouvait pour me donner du pain de l'instruction. Il avait toujours un mot pour me redonner le moral tous les moments de désespoir. Il avait contribué grandement à ce que je suis aujourd'hui. Et je me sens profondément attristée par ce départ horrible. Enfin, je remercie tous ceux qui ont fait le déplacement pour donner un dernier hommage à mon père. L'Éternel a donné, l'Éternel a ôté, que son nom soit béni. Merci. Vwala madam mesye, se konsa Bertina Jean li menm li t ap pale nan kad fineray papa li. Donk ofèt se yon depa ki kite anpil tristès, ki kite anpil, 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 anpil tristès nan mitan fanmi Alfred Jean, nan mitan kòporasyon jounalis lan, nan mitan jounalis espesyalman ki te kotwaye Alfred Jean. Se sa lavi, donk nou pa kapab abitye ak lanmò, nou fèt, nou viv, nou mouri, e se chak jou nou wè sa jodi a. Donk pa gen pèsonn ki ta swete mouri, ki ta swete pèdi yon manm, yon moun ki te pwòch ak yo, yon moun ke yo te renmen, men lavi se, lanmò se yon pasaj oblije. Ok, lanmò se yon pasaj oblije. Tankou otè a di l, tous ceux qui vivent, ce sont ceux qui luttent. Madam, mesye, ebyen, Alfred te avèk nou, li t ap lite menm jan avèk nou menm k ap lite jodi a. Li pati pou letènite, madam, mesye. M espere ke Bondye rekonfòte fanmi sa, bay fòs, bay kouraj ak tout moun ki te kotwaye, ki te konn Jean Alfred, ki te konn Alfred Jean, ki sa l te reprezante pou yo, madam, mesye, espesyalman konfrè yo nan Gonayiv ki fè plizyè aktivite pou te rann yon dènye omaj avèk ansyen konfrè sa a, Alfred Jean, ki pati. Plizyè aktivite te fèt tankou bandwòl yo te mete nan kèk pwen estratejik nan vil lan, emisyon radyo ki te fèt pou te raple, pou te atire atansyon moun yo sou lanmò Alfred Jean ki pati. Madam, mesye, n ap kite w la. Se te yon plezi pou n te avèk ou. Nou te kontan pou n te sèvi w. N ap kwaze toutswit nan yon pwochèn videyo. Non pa m se Elmuller Janvier. Mwen renmen nou anpil. Bizou pou medam yo, papach pou mesye yo. Tchaw, tchaw.